E jodi an se 29 fevriye 2024, e nou menm nan Viv Ansanm, mwen menm Jimmy Cherizier Barbecue, e m fè konferans de près sa e mwen pran lapawòl nan non Viv Ansanm. E peyi a rive nan yon sitiyasyon kote l ye la, l pa kapab ankò. Peyi a p ap dirije, peyi a pa gen dirijan, peyi an nan grangou, moun pa ka sòti, gen ensekirite, e pèp la rive yon kote l fatige, li about. M panse jodi a nou rive nan yon kafou kote ke nou menm gwoup ame yo ki gen zam nan men nou, souvan ke yo majinalize, fè kwè ke se nou menm ki pwoblèm peyi an, se nou menm ki anpeche peyi an mache. Jodi a nou chwazi, kòm Premye Minis Ariel Henry te di, e bandi pa ka bay viv ansanm, bandi pa ka viv ansanm, nan non tout gwoup ame yo, nan non tout katye popilè yo, nan non tout moun y ap majinalize k ap viv mal yo, jodi a nou anonse ke Viv Ansanm lan retounen, e batay sa ki deklannche la, nou vle pèp ayisyen an konnen, nou konnen nou soufri anpil, nou konnen gen yon pakèt bagay ki rive ki pa fè nou plezi. Men, jodi a, fòk nou, nou youn aprann padone lòt. Nou rive nan yon kafou pou nou rekonsilye avèk pwòp tèt nou. Se poutèt sa, nou menm ki gen zam nan men nou, nou chwazi pran desten nou an men. Batay sa n ap mennen an, non sèlman se yon batay ki pral ki la pou kapote gouvènman Ariel Henry an, se pral yon batay ki pral chanje tout sistèm lan. Sistèm ki wè se yon ti gwoup moun, jan m toujou di l lan, ki gen tout richès peyi a nan men l. Men, pou nou ale dwat nan sa n ap fè a, premye objektif batay nou an, se asire nou ke gouvènman Ariel Henry an, li pa sou pouvwa a ankò e ke nenpòt fason, nou menm tout nèg nèt an jeneral, ke l te gwoup ame ki nan vil pwovens yo, ke l te gwoup ame ki nan kapital yo, jodi a nou fè on sèl, nou wè se mwen k ap pale pou tout gwoup ame yo, sa vle di pa gen ni G9, pa gen ni G pèp, gen Viv Ansanm. Nou anonse ke pèp ayisyen an, silvouplè, batay sa e batay nou l ye. Souvan n toujou di konsa e ke se bandi ki enpeche nou pran lari pou n al manifeste. M swete aprè konferans de près sa menm, pou pèp la pran lari. Yo gen plis pase 200 zan y ap fè vyolans sou nou. Jodi a moman an rive nou menm pou nou fè lejitim vyolans. Pran lari avèk tout sa nou genyen. N ap mande Polis Nasyonal Dayiti. N ap mande avèk Lame Dayiti. Mesye polisye yo, gade ki kote nou sòti. Pi fò nan nou, gade ki kote nou sòti. 95 pousan polisye ki gen nan lapolis la, se nan katye popilè, e nan mitan moun ki pi mal yo nou sòti. Jodi a, lè pèp la pral gen pou l pran lari, paske Gran Ravin pral sòti, Vilaj de Dye ap sòti, Ba Dèlma ap sòti, Lasalin pral sòti, Bèlè pral sòti, lè tout peyi a, lè Site Solèy pral pran lari, lè Laplèn pral pran lari, n ap mande Polis Nasyonal Dayiti, silvouplè, rejwenn pèp la. Paske, plis nou ap vyolan anvè pèp la, se plis vyolans lan ap retounen vin jwenn nou. Plis nou fè vyolans sou pèp lan, se plis nou pral ankouraje pèp la fè vyolans sou nou. Mwen menm antanke yon polisye, m te fè 14 an ap pote inifòm sa, jodi a m mande nou, lage Ariel Henry. Ti bòs ki nan pouvwa a k ap ba nou lajan, k ap ba nou kèk ti privilèj, Ariel Henry pral tonbe, bòs sa p ap ka fè anyen pou nou. E n ap toujou nan mitan pèp la. Pèp la silvouplè, ankouraje mouvman sa. Pa okipe moun ki pral vin detwi nou, ki pral di se dèyè lajan nou ye. Pa okipe moun ki pral vin detwi nou, ki pral di se kòb nou bezwen ki fè nou pran lari, gouvènman pral voye kòb ba nou, aprè sa pou mouvman an kase. Si nou menm ki gen zam, jodi a nou kanpe, nou pran lari, si pèp la pa swiv nou, nou ka fè on semèn, nou ka fè 2 semèn ap goumen, men mouvman ap kase. Lè sa moun pral di se lajan nou gen nan men nou, se kòb yo voye ba nou ki fè ke nou pran lari. Nou nan lari an pou tout bon, pa gen je nèf, pa gen je pèp, nou lanse operasyon chache minis yo kote yo ye. Nou lanse operasyon chache Frantz Elbé kote l ye a, mare l a tout minis yo pou n voye yo bay Ariel Henry, on fason pou Ariel Henry pa antre nan peyi a. Jan l pase l pase fòk pèp sa libere avèk zam nou, avèk pèp ayisyen an, n ap libere peyi an. Men èske jounen, nou vle di mouvman ki kòmanse maten an la se nou ki revandike l? Èske sa vle di mouvman sa ki deklannche maten an nou revandike l? E nan non tout nèg a zam, espesyalman mwen menm Jimmy Cherizier Barbecue, nou revandike tout sa k ap fèt nan lari an. Nou wè lè kòmsi nèg a zam yo ap tire, kòmsi pou revandikasyon pase, men se pèp la ankò k kouri, ti machann yo, nèg k ap defann tèt yo. Kounye a, ki mesaj n ap ba yo lè nou menm nou rive sou yo pou yo kòmsi swa pou yo pa gen krent oubyen pou yo pa viktim? Kisa w pral di kounye a? Pafwa lidè kominotè yo oubyen chèf de fil yo, lè gon mouvman k ap fèt yo konn pa nan lari an. Pafwa konn gen yon ti enpèfeksyon, konn gen yon sòlda, jan yo rele l la k ka chwazi fè bagay pa l. Jodi an, se autre chose. Se tout lidè kominotè yo, se tout blòk, se tout gwoup ame yo ki pran sou responsablite nou mouvman sa k ap fèt la. E poutèt sa n mande pèp lan, nou ap nan lari a, lè nou wè nèg a zam yo nou pa bezwen kouri. Zam yo jodi an ap vire sou vrè ènmi nou yo. Jodi a zam nan pa pou moun ki nan katye popilè yo. Jodi an zam nan pa pou moun, ti machann anba lavil lan. Jodi a n ap dechouke Ariel, n ap dechouke politisyen santi yo, aprè sa pou n pase pran oligak kowonpi yo, epi pou nou ale vè yon lòt Ayiti, yon Ayiti reyèl, yon Ayiti ki gen ki gen travay, yon Ayiti ki gen manje, yon Ayiti kote ke nou tout nou fyè pou nou di ke nou se Ayisyen. Babekyou, se pa premyè fwa w ap lanse, se pa premyè fwa w ap lanse modèl deklarasyon sa yo. Nou raple n premyè fwa w te pale de revolisyon e jodi a ankò ou retounen avèk prèske menm pawòl la. Ki garanti ke popilasyon an li menm li kapab fè nou pou on fwa pou tout yo kwè ke sa n ap di yo la gen verite ladan l? E n ap goumen kont yon sistèm ki ekstrèmeman pwisan. E e pa kont Ariel Henry sèlman n ap goumen, n ap goumen kont yon sistèm ki gen anpil lajan, ki gen kapasite pou l peye moun sou rezo sosyo pou fè lòbi pou detwi nou. Yon sistèm ki ka peye medya tradisyonèl yo kòb pou anpeche nou pale e ke pou detwi nou. Yon sistèm ki gen ase lajan pou l divize nou antre nou. A chak fwa m anonse revolisyon jan w di an, a chak fwa m fè mòd deklarasyon sa yo, m di nou pral met tèt nou ansanm, gouvènman Ariel Henry an, oubyen yon ti gwoup nan oligachi an, toujou jwenn yon fason pou yo envesti kòb nan katye popilè yo pou fè nou goumen antre nou. Jodi an, m panse gen yon konsyans ki pran. A chak fwa mwen anonse mòd batay sa yo, se paske lòt gwoup ame yo, nou pran kontak, nou chita, nou pale, nou diskite, enpi yo di m, tankou maten an m pa vin la pou pwòp tèt mwen. M vin la nan non tout gwoup ame. Se tout gwoup ame ki mande m pou m fè konferans de près sa, pou nou anonse pèp la, lè nou wè yo pa kouri, piga nou pè. E gen seri de bagay ki konn fèt, lè n fin jete Ariel Henry, lè n fin kapote sistèm sa, nou pral, yo pral aranje yo pou mòd bagay sa yo pa repete nan sosyete a. Nou konnen gen plizyè zòn ki gen gwoup sivil ame ladan li, nou konbyen zòn ki nan mouvman sa? Jodi a n ap pale nan non tout gwoup ame. Tout zòn nèt, tout kote nou konn ap di ki gen zam yo. N ap pale nan non tout gwoup ame sa yo. E on gwoup ame ki te konn afwonte a yon lòt gwoup ame, m panse jodi a la, nou met sa yo de kote e ke n ap goumen kont sistèm nan avèk Ariel Henry. Aprè n a chita pou n diskite diferans nou te gen antre nou. Men lè batay sa fini. Pandan w ap pale de tout gwoup ame sa yo Babe, nou konnen ou menm gen bagay ou toujou kont, kòm kidnaping, vòl, bagay patati patata. Kounye a kisa popilasyon an li menm li kapab al kwè, e yo fè w konfyans, kisa yo kapab kwè nan pawòl sa w ap di an, èske pandan w ap goumen an, kidnaping nan l ap fè kanpe, vòl yo ap fè kanpe? E poutèt sa nan kòmansman m te di ke fòk nou aprann rekonsilye avèk pwòp tèt nou. E m panse se sa nou pral fè la. E n ap rekonsilye avèk tèt nou. E mesye ki gen zam nan men yo, jodi a yo menm, e yo k pran konsyans lan. E pa janm mwen menm. Se yo k pran konsyans ki di, an nou kapote Ariel Henry, an nou jete sistèm lan, epi nou menm kounye a gen seri de bagay ki te konn ap fèt pou nou pran desizyon e ke pou mòd bagay sa yo pa repete nan sosyete a. Mwen menm mwen sèlman repete sa gwoup ame yo di m e ke antanke pòtpawòl tout gwoup ame, antanke prezidan gwoup ame yo, jodi a m vle peyi a konnen malere malerèz yo, mouvman sa e mouvman nou li ye, nou pa bezwen pè, pèp la nan lari, mèsi anpil, paske jodi a fò nou Aprè depa yè, kès k ap jwenn? Aprè depa yè.